Bon fout, se sa k te rete. Se sa k te rete atò. Kounye a nèg sa yo jwenn bouchon yo. Poutèt se yon pakèt vakabon abiye yo ye. Se yon pil avèk yon pakèt vakabon abiye yo ye, pa moun serye yo ye. Met tèt yo ansanm pou yo kraze peyi yo, apre sa pou y al byen viv nan peyi etranje. Kounye a sa blan genyen pou l fè pou yo la, yo tout ki gen madanm yo ak pitit y ap viv nan peyi etranje, blan gen pou l pran madanm yo ak tout pitit yo, pimpe yo ba yo nan peyi Dayiti. Epi fè yo rete chita nan peyi a pou yo aprann fè sa k rele byen nan peyi yo. Yo gen byen Kanada, yo gen byen Ozetazini, yo gen byen Lafrans, yo gen byen Sendomeng. Epi ou gen pou mache chache byen yo gen Ayiti, ou p ap jwenn. Se Bondye ki fè blan fè bagay sa a pou nèg sa yo, men gate kòb yo nan peyi Dayiti pou fè Dayiti sanble avèk yon peyi. Yo met tèt yo ansanm, detwi peyi a, met peyi a byen mal, mache met zam nan men tout jèn nan peyi a pou fè dega, fè yon pakèt moun serye nan peyi a oblije ap kite peyi a, al pran imilyasyon nan lòt peyi. Sa k vin lakay vwazen ap pran imilyasyon, fè vwazen ap maltrete yo, poutèt yo pa ka viv nan peyi yo. Yon pakèt jèn ki fin etidye nan peyi a, men yo pa ka chita nan peyi yo pou yo travay, pou yo bay sèvis konesans yo avèk peyi yo. Akoz de nèg sa yo, yo oblije kite peyi a, al pran refij yo lòt kote. Nèg sa yo sèmante, se yo k pou reye nan peyi a, piga jenès la jwenn chans li pou l viv nan peyi l, epi met konesans li deyò pou l ede peyi l. Enton se nan moman la, nèg sa yo, yo jwenn avèk bouchon yo. Yo jwenn avèk bouchon yo. Yo gen pou yo chita lakay yo, aprann sa k rele plante mango, aprann sa k rele plante zaboka, aprann sa k rele plante sitwon, menm jan sa fèt nan Repiblik Dominikèn. Tout gran nèg ki gen kòb nan Repiblik Dominikèn, tout gen jaden, tout fè jaden. Lè epòk zaboka, tout gran nèg gen kamyon zaboka yo sòti nan lari ap mache vann bannann, sitwon, tout. Pero gran nèg nan peyi m, se fè politik epi kraze peyi, al sere lajan yo nan peyi etranje, lè yo kite pouvwa, pou y al viv nan peyi etranje. Yo tout gen byen nan peyi etranje, pero ou pa wè byen yo gen lakay yo. Blan an menm ouvè pòt ba yo, pou y al mete biznis yo nan peyi etranje, men gen Sendomeng la ki ouvè pòt ba yo jiska mentnan, nenpòt ladan yo vle, yo ka vin Sendomeng, vin fè, met biznis. Poutèt gen anpil ladan yo ki te gen gwo konpayi ann Ayiti, pou koz sekirite, yo oblije sòti ann Ayiti, yo vin met konpayi yo an Repiblik Dominikèn. Lè konsa, gouvènman Repiblik Dominikèn kontan. Lè konsa, peyi yo ap devlope, peyi yo ap toujou gen lajan, epi pye yo menm sou kou Ayisyen, y ap maltrate Ayisyen. Ayisyen p ap janm anyen. Enben, sèt fwa si, Abraham di, Abraham di sètase atò. Nèg sa yo, kòb yo te fè nan peyi a, epi yo ret nan peyi a avè l, pou yo envesti l nan peyi a. Paske yo mal anpil. Yo p ap achte menm yon vye kay pou yo refè l, konsa de twa moun va travay ansanm avè yo. Non, yo p ap fè sa. Chita la, fè politik, peye vakabon tiye moun pou yo, epi pran madanm yo ak pitit yo, al sere yo nan peyi etranje, epi yo menm yo ret nan peyi a ap fè kòb, voye kòb bay madanm yo ak pitit yo, k ap viv nan gran peyi, epi voye kòb yo al sere nan bank entènasyonal, epi gen yon lè k ap rive, y ap pran avyon, y al viv nan lòt peyi. E konsa tout gran nèg nan peyi Dayiti fè. Men sèt fwa si, nou gen pou n chita lakay nou. Nou gen pou n chita lakay nou, kòb nou te fè nan peyi nou an pou n gate l lakay nou. Aprann fè jaden, aprann plante, pa chita Pòtoprens ap fè politik. Pale politik, fè politik maten, midi e swa. Epi peyi nou menm mal. Men Sendomeng ki nan figi nou la, li depase nou jis li pa konnen ankò, malgre m tande nou te okipe l. Pa gon lè n ap janm jwenn pwent pye l. Epi nou vwayaje al nan tout lòt peyi, nou wè kòman tout lòt peyi bèl, kòman tout lòt peyi ap devlope, nou menm peyi nou an li kou on pak kochon. Li kou yon pak kote kochon ap viv, li pa sanble avèk anyen. Paske nou la nan peyi a, n ap fè kòb, e pa gen peyi nou fè kòb konsa. Se nan peyi sa nou fè kòb ki fè nou sanble avèk yon bagay. Se nan peyi sa nou fè kòb pou madanm nou ap viv nan peyi etranje, pou n ap voye pil kòb ameriken ba yo chak mwa. Se nan peyi sa nou fè lajan pou n al sere nan lòt peyi. Ou tande nou gen byen Kanada, nou gen byen Ozetazini, nou gen byen nan tout peyi. Se nan peyi Dayiti nou fè byen sa, epi peyi Dayiti menm pa sanble avèk anyen. Moun ki ladan l pa ka manje, yo pa ka bwè, pitit yo pa ka al lekòl, pitit yo pa ka etidye nan inivèsite. Epi nou menm, nou kenbe peyi a nan gagann, n ap souse. Nou pa bay pèp la kote pou l pase, pou l souse yon zo. Nou manje vyann nan, nou kraze zo a, nou fè tout bagay. Men sèt fwa si, Abraham di sètase. Nou gen pou n chita lakay nou, pou nou panse avèk tèt nou, panse avèk peyi nou, panse a bagay ki bon nou dwe fè pou peyi a, non sèlman pou pèp la, epi pou nou menm, pou pitit nou ak madanm nou ka viv. Sispann pran kòb peyi a, al fè byen nan lòt peyi etranje, al devlope lòt peyi etranje, epi peyi lakay nou menm sanble ak kaka, sanble ak kote kochon ap rete, kote chen ap rete. Bann Ayisyen sòt, nou di n al lekòl, nou etidye, epi nou parèt pi sòt pase moun ki pa t janm al lekòl. Men nou gen Dominiken la. Tout Dominiken konnen etid Ayisyen yo siperyè avèk etid pa yo lakay yo. Pero yo toujou mete yo konnen pase nou. Yo toujou mete yo siperyè avèk nou. E kòmsi nou pa t konn anyen devan yo. Se kòmsi nou pa konn anyen devan yo, poutèt pou jan nou mete nou, nou parèt mal nan figi yo, nou parèt mal nan figi lemond antye. Nou fè yo resanblans ke se yon sèl bagay nou konn fè lakay nou, se boule kawotchou, tiye moun, fè tout bagay ki mal, nou pa gen anyen bon nou ka fè lakay nou. Ebyen, sèt fwa si, nou gen pou n chonje fizi nou zepòl. E si n pa chonje fizi nou zepòl, li p ap bon pou nou. Li p ap bon pou nou, non. Se pa mache met zam nan men vakabon. Lè nou pa vle yon gouvènman, nou gen pou n mache mete zam nan men vakabon nan tout katye yo, pou vakabon ka devye pouvwa, pou pouvwa a ka pa regle anyen. Apre sa, pou n wè si n a pran pouvwa. E nou bezwen pouvwa, nou pè al nan eleksyon, wi. Nou bezwen pouvwa, nou pè al nan eleksyon. E kòman n ap fè gen pouvwa? Se pa met zam nan men vakabon pou vakabon kraze brize, pou yo tiye prezidan oubyen pou yo bay koudeta. Lè sa nou konnen nou pral pran pouvwa an gwo ponyèt, menm jan blan an pran e premye minis Ariel Henry, li mete l la nan figi nou. Tout manifestasyon k ap fèt, tout mande pèp la ap mande pa vle Ariel Henry, Ariel Henry ret la tankou yon grenn tik, li pa ka sòti, li reziye li mèt mouri sou pouvwa a, pase pou l kite pouvwa a pou l al pran prizon, pou l al mouri penitansye nasyonal, li reziye l, yo mèt tiye l sou pouvwa a, l pa gen pwoblèm. Yo mèt tiye l nan primati, l pa gen pwoblèm. Entonse, nou toujou ap fè egareman sa yo, nou toujou ap fè bagay sa yo. Boulos toujou pran yon seri de vakabon nan lari a, l abiye yo, mete rad sou yo, di ke se etidyan yo ye, al fè yo fè manifestasyon, yo rele aba prezidan, epi kounye a, lè prezidan menm ale kounye a, kiyès ki vin mete yon prezidan, yon moun ap dirije peyi a, se blan ameriken. Nou pa gen kontwòl tèt nou, nou pa ka fè anyen pou tèt nou. Nou la senpman pou n rele aba, nou la senpman pou n kraze brize, epi moun n ap rele aba pou li a, lè yo retire l, nou pa ka mete yon moun nou menm, se wè nou wè blan an vini l mete yon moun. E moun sa blan an mete a, moun sa pral fè nou konnen èske li frekan. Moun sa pral fè nou pase nou je zegwi, lè sa nou pral di, pito nou te kite entèl la, lè entèl te la, l te pi bon, entèl pa t konn maltrete nou konsa, men yon lòt vini, men gad sa yo fè nou. Mwen wè Jovenel Moïse te la, manifestasyon nan bouda Jovenel maten, midi e swa, anvan anyen, André Michel ap fè tiye menm militan nan baz li pou l ka akize Jovenel Moïse, di se Jovenel Moïse ki fè tiye yo. Y ap tiye jounalis, se pou yo ka antrave Jovenel Moïse. E jounen jodi a, kot Jovenel Moïse? Nou tiye l. Nou tiye Jovenel Moïse, kounye a ki prezidan nou gen, ki gouvènman nou gen la? Blan ameriken ba nou Ariel Henry. E avèk Ariel Henry, ki sa k pase la? Lè Jovenel Moïse te la, anvan moun mouri, ou tande e gang Jovenel Moïse yo ki tiye l. E kounye a, sa k ap fèt la la? E pa jounalis ap tonbe pil sou pil, nou pa ka akize Ariel Henry de anyen. Men si se te Jovenel ki te la, ou t ap tande. Ou t ap tande, nan tout radyo, nan tout estasyon, akizasyon nan bouda Jovenel. Jovenel ap fin tiye jounalis yo. Jovenel ap fin tiye moun. Kounye a si Jovenel te la, nou t ap di Jovenel ki tiye Eric. Si Jovenel te la, nou t ap di Jovenel ki voye tiye Eric avèk gang li yo. Donk se nou menm pèp ayisyen, nou pa konn sa nou vle. Nou te fè l pou Aristide an 2004. Releve nan bouda Aristide. Boulos se abiye nèg nan tout lari a, pran nèg nan tout lari a, ba yo 1000 goud chak jou, met inifòm etidyan sou yo pou yo rele anmwe nan bouda Aristide. Rele anmwe nan bouda Aristide. Lè Aristide ale kounye a, blan an vini, l ba yo Boniface Latortue. Latortue kòmanse kraze bouda yo, tire sou manifestasyon yo, tiye yo, tiye Grenn Sonnen, tiye Amaral, tiye Jeneral Ravis, tiye yon pakèt nèg nan Site Solèy. Kisa, nou te reziye nou, te rete avèk Latortue nou. Petèt se Aristide ki pa t bon. Nou te rele anmwe Aristide, yo t al avè l. Kounye a, blan an vini, l ba nou Latortue Boniface. Tout sa l ap fè nou, nou oblije reziye nou, nou pran yo. Se menm jan la a, André Michel leve nan bouda Jovenel Moïse. Li menm avèk Nenel Cassy, lòt ankò, yo leve nan bouda Jovenel, met peyi lòk, kraze, brize. Kounye a la, yo tiye Jovenel Moïse, kisa blan an fè? Blan an vini l mete Ariel Henry. Ariel Henry tache la nan pouvwa sa a tankou yon grenn tik ki nan dèyè cheval. Peyi ap brile, moun pa ka pase Matisan, Matisan, moun ap mouri, se kochon a chen k ap manje yo. Moun Gran Ravin kite kay yo, y al dòmi nan lari. Moun Vilaj de Dye kite kay yo, y al dòmi nan lari. Kwadèmisyon, Kwadèboukè, pèp la pa ka viv lakay yo. Bandi se boule kay yo. Entonse, kounye a, li pi bon ke lè Jovenel te la, oubyen l pi mal? E nèg sa yo ki t ap rele nan dèyè Jovenel pou Jovenel t ale, kounye a se yo ki nan pouvwa, se yo k ap byen viv, men nou menm Ayisyen, nou pa konnen ki kè nou genyen. Paske Ariel Henry avèk André Michel, nèg sa yo, Nenel Cassy, tout nèg ki te konn met tèt ansanm, ki te konn ap fè peyi lòk, ki te konn ap boule peyi, boule byen Leta, nèg sa yo pa t dwe ret an vi non. Non, tout nèg sa yo te dwe gentan mouri. Si nou te pèp vrèman, nèg sa yo pa t dwe ret an vi. Nou fè manifestasyon sou manifestasyon, nou pa janm regle anyen k serye. Fè manifestasyon, fè bri nan lari, e pa sa ki enpòtan non. Nèg sa yo, nou te dwe dechouke yo menm jan avèk Tonton Makout. Menm jan lè pèp la t ap mache pran Tonton Makout pou yo te dechouke yo. E menm jan nou te sipoze dechouke pèp sa. W ap gade non pouvwa Ariel Henry genyen, yon pakèt ti granmoun k ap tranble, ki pa ka menm pale menm. Tout pouvwa Ariel Henry se rat do kale, yon ansyen rat, yon pakèt bann ansyen rat do kale, se yo ki nan pouvwa Ariel Henry. Kòmsi peyi a pa gen jenès ladan l, pa gen moun, pa gen jèn nan peyi a ki etidye, pa gen jèn nan peyi a ki konn anyen. E kòmsi peyi Dayiti sèlman granmoun ki ladan l. Sa se yon desepsyon li ye pou nou menm lajenès. Wi, sa se yon desepsyon li ye pou nou menm lajenès. E kòmsi pa gen jenès nan peyi a ki ka regle anyen. W ap gade minis afè etranje, nèg bab blanch menm jan avèk Ariel Henry. Kòmsi ou pa wè yon jèn gason nan pouvwa Ariel Henry a menm. Epi sa k pi bèl la, ou tande minis jistis ki nan pouvwa Ariel Henry, se kidnapè l ye, se nèg k ap fè kamyon zam antre nan peyi a pou met zam nan men tout vakabon nan geto. Men minis. Sa vle di, blan fè l fòme yon pouvwa, yon gouvènman, avèk tout nèg ki te nan fè bagay, nèg ki te nan tiye Jovenel, nèg ki te ap fè tout sa k pa bon, nèg ki te nan dwòg nan peyi a, blan fè l fòme gouvènman l lan avèk yo tout, se jis pou blan an menm ka gen tout opòtinite nan men l pou l fè sa l vle nan peyi a. Paske nèg sa yo, nèg sa yo p ap ka di l non, yo p ap ka kanpe devan l pou yo di l non, sa a pa bon, pa, piga l fè l. Sa fèt konsa pou blan menm ka pran tout richès peyi a pou l pote al lakay li. E sa k fè w wè gouvènman an fòme konsa, wi. E sa k fè w wè gouvènman an fòme konsa. Minis jistis ki nan dwòg, ki nan vann zam, ki nan met zam nan men nan men vakabon nan geto, se li ki minis de la jistis. Men sa k ap pase nan peyi nou. Men sa k ap pase nan peyi nou. Poutèt nou menm Ayisyen, nou pa gen renmen nan nou, nou pa gen tèt ansanm. Nou toujou kont, nou toujou la pou n kont.